Avlisa Show. Avlisa Show. Avlisa Show. Avlisa Show. Avlisa Show. Avlisa Show. Bonswa avèk tout moun ki pral gade emisyon sa, n ap raple w, emisyon sa se Adlisa Show. E Adlisa Show se yon emisyon ki pase sou YouTube e Facebook. E Adlisa Show se yon emisyon ki tradwi tout tèks Adlisa yo an videyo. Donk menm travay nou te kòmanse fè sou Facebook lan, se li menm nou kontinye fè sou YouTube. Avan menm ke n ale pi lwen, si w te gentan abòne avèk chanèl YouTube lan, se trè byen. E si w pako abòne, li enpòtan pou w fè sa. E si w te deja abòne tou, nou envite w fè fanmi w, zanmi w abòne avèk chanèl YouTube nou an. Bonswa Ad. Bonswa Lisa. Bonswa avèk tout fan nou yo k ap gade Adlisa Show nan moman sa la. Jan Lisa sot di l lan, pa bliye abòne avèk chanèl YouTube nou an e paj Instagram nan. Emisyon sa patwone pa NLFG Production, LFC Production e Adlisa Fashion Shop. Jan n ap gade l la, donk Adlisa retounen lakay nou avèk yon trè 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 bèl emisyon e sijè ke nou pral genyen pou nou debat ansanm nan emisyon sa se yon lanmou ki a sans inik, ki danje ki genyen ladan l? Yon lanmou ki pa pataje, ki pa resipwòk, donk ou bay lanmou an e ou pa jwenn li an retou, ki danje ki genyen nan sa? Rete branche, n ap tounen talè. Èske yon relasyon kote ke ou renmen moun nan e moun nan pa renmen w, èske relasyon sa posib? Selon mwen menm, m ap di ke a 80 pousan, relasyon sa pa posib. Lè ke se ou menm sèlman ki gen lanmou pou moun nan, men moun nan pa renmen w. Sa ka pral pèmèt ou pi devan, ou pral soufri nan relasyon an, paske se yon relasyon ke ou pral fòse. Ki a sans inik. Egzakteman. Se yon relasyon ki a sans inik, se ke ou pral anvi fè anpil bagay pou fè moun nan plezi e moun nan p ap resanti anyen pou ou menm. E relasyon sa, m ap di, menm jan ke m sot di l lan la, 80 pousan relasyon sa pa posib selon mwen menm. Men, li t ap toujou pi fasil ke si ke ou renmen yon moun, ke moun sa renmen w tou. Relasyon sa p ap yon sans inik, w ap santi w sou menm ond avèk moun nan. E w ap santi ke ou plis alèz lè ke w renmen yon moun ki renmen w. Men, lè ke ou antame yon relasyon avèk yon moun ki pa renmen w, m pa kwè ke l ap gen garanti ke relasyon sa ap reyisi. Paske ou pral chagren, lè ke ou gen bezwen prezans moun sa, moun sa p ap janm disponib pou ou, paske se tankou yon relasyon, se fòse w ap fòse relasyon an. Lè ke ou anvi chita pale pwojè oubyen ou anvi chita pou pataje rèv nou nan relasyon an, moun sa se pa sa k ap nan lide l, paske moun sa se plis plezi k ap nan tèt li. Sitou gason yo, lè ke se yon fi ki renmen yo, e yo menm yo pa renmen fi an, yo tou gen nan ide yo ke kòm demwazèl sa li k renmen m, m ap jis vini pou m pran plezi m avè l. Men lè ke ou antame yon relasyon avèk yon moun ki renmen w e ou renmen l tou, relasyon sa gen chans a 100 pousan pou ke l rive selon baliz ke nou pral mete andedan relasyon an. Bon, sijè sa, nou kapab di se yon sijè ki trè sansib ke l ye. Donk, menm si nou p ap rive di tout, tou e tou, men nou panse ansanm, donk gen anpil bagay nou kapab di, paske ou renmen moun nan, moun nan pa renmen w, èske w konnen ke l pa renmen w? Paske gen moun nan li pa renmen w, men li fè sanblan ke l renmen w. Li fè sanblan. Donk, jis pou w ka kwè. Kounye a, si w renmen moun nan, ou konnen moun nan pa renmen w, ou wè aksyon moun nan fè yo, kòmsi sa moun nan ap pwone yo, sa l pwouve yo, ou gentan santi jès sa yo ke l ap fè an. Donk, si moun nan te renmen m, li pa t ap fè l, e ou aksepte l nan men l, ou rete nan relasyon sa a, sa a n ap di w kategorikman ou pa renmen tèt ou. Paske si w renmen moun nan, ou wè jan ou bay tout ou menm, ou sakrifye w pou relasyon an, e an retou, ou pa jwenn sakrifis moun nan, ou aksepte pran l nan men l konsa, donk si w te renmen tèt ou, si w te konn bay tèt ou lanmou, nòmalman ou t ap konnen kisa w merite. Egzakteman. Donk jan ke w di an, depi relasyon an li a sans inik, oubyen lanmou an li pa resipwòk, donk l ap trè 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 difisil e menm enposib pou relasyon sa a li mache, pou relasyon sa a li fonksyone. Men tou, ou menm tou ou wè moun nan renmen w, donk ou konnen, ou konsyan ou pa renmen l. Sa konn rive ok, plis ke mwen, paske gen moun ki konn di w konsa ke yo prefere rantre nan yon relasyon moun nan renmen yo plis ke yo renmen l. Paske lè konsa selon moun nan li mwens soufri. Men si moun nan toutfwa li renmen w, donk ou menm. tout jan w fè oubyen ou ka wè kòmsi pou tèlman entèl renmen m, ou konn wè moun yo ap di sa, tèlman entèl renmen m, donk si m di l non ke m pa renmen l, m ap fè l soufri. Pandansetan, si w kite tout tan sa yo pase, se de jou an jou, lanmou pa l la ap ogmante epi ou menm tout jan w fè, tout jan w vire ou pa ka renmen l, pi devan w pral di l sa, se lè sa w ap brize kè l plis. Paske li te gentan an konfyans epi se pi devan w pral di sa, donk li toujou preferab depi menm moman an ou gentan santi w pa resanti anyen pou moun nan, ou jis di l sa, vwala. Paske lè sa li mwens soufri, gen abitid ke l pa t ko genyen, donk selon nou menm, li toujou pi bon. Ou konprann? Men tou, kounye a la, ou pa renmen moun nan, w ap fè sanblan ke w renmen l e w konnen ofon ou pa renmen l, donk se ou menm ki nan plas la e w wè l renmen w, donk ou menm ou santi ke tout jan w vire, tout jan w bay li, ou gentan wè w pa renmen l, donk li preferab ke w mete moun nan alèz. Lè sa pou mwen se sa ou mwen ki manifeste jès lanmou an paske ou pa vle l soufri. Ou pa vle l soufri. Egzakteman, men tou, jan ke w sot di nan pawòl ou sot di an la, gon pawòl ke m kapte, e tou dabò fòk ou renmen tèt ou. Si ke ou pa renmen tèt ou, w ap toujou wè tout moun ki anfas ou pa renmen w. W ap bay tèt ou lanmou an retou pou w resevwa lanmou. Toutan ke ou bay tèt ou lanmou, tout sa ke w ta anvi yon lòt moun fè pou ou menm, tout jan ke ou ta anvi yon moun fè w santi ke w ere nan relasyon an, ou menm ou rann tèt ou konsa, m panse ke moun ki pral vin anfas ou an, Menm si ke li gen dwa pa renmen w wi, men afòs ke w renmen tèt ou, men w ap tou wè evidaman ke moun sa, si moun sa renmen w, si moun sa pa renmen w. Paske w ap konn sa w merite. Egzakteman, ou konn sa w merite, paske gen anpil moun ki pral di, ki toujou di konsa, kòman m pral fè wè ke entèl renmen m? Kòman m pral fè ke wè lè yon moun ap koutize m, ke moun sa renmen m vrèman? Men se lanmou ke w bay tèt ou an, ou pral konnen ke Si moun sa renmen w. Tankou mwen menm, m konnen ke gen bagay ke m pa asèpte moun fè m. Gen bagay ke m konnen ke m p ap janm fè pou pwòp tèt mwen. Si ke m konnen gen bagay ke m p ap fè pou tèt mwen, m p ap kite yon moun fè m. Si m konnen ke m p ap kite yon gason fè m sesi, m p ap kite yon gason fè m sela, lè ke m vin renmen ansanm avè w, m ap tou gentan konnen gen de baliz m konnen ke m p ap kite yo depase. Depi ke yo depase, m gentan konnen ke moun sa pa renmen m. E lè moun sa ap koutize avè w, gen anpil bagay ke w ap jwenn bò lakay moun sa, w ap tou konnen evidaman ke moun sa renmen w. Gen jan gason vini sou ou menm, gen jan gason abòde w, ou wè gason depi ke l vin devan w, ou wè ke se pa pwojè oubyen ke se pa yon pawòl serye ke l ap pale avè w, se toujou ide plezi ki nan tèt li, se toujou ide sòti ki nan tèt li. Tankou ou pa janm wè gen yon bagay konkrè ke l ap fè ke l ta plis anvi bò kote w. Ou wè moun nan konsakre l a 100 pou 100 a ou menm nan premye, dezyèm jou, epi kèlke jou aprè ou pa janm santi moun nan bò kote w ankò. Men tout sa se dè egzanp ke ou kapab wè ke moun sa pa renmen. Bon, sou menm lanse ke ou ale an, pafwa tou, o debi relasyon an, moun nan konn renmen w. Epi aprè, lanmou an, bon, lòm chanje a tou moman, jan tout moun renmen di l. Epi aprè, kounye a la, lanmou an vin fane. Oubyen tou, o debi relasyon, ou ka wè pa t gon lanmou, de moun yo t ap trip. Oubyen youn nan yo te met nan tèt li se trip li vin trip. Youn nan yo te vin sou serye. Epi, a la fen, ou wè yo tou de vin sou bagay serye. Donk la, kounye a, tout sa yo se de ti kesyon ki anndan sijè an. Donk ansanm, fòk nou ta eseye debat li ansanm avèk moun yo. Ok Lisa, yon moun ke ou renmen avèl epi o debi tout bagay t ap mache byen, men aprè kèlke mwa e moun sa yo youn vin pa resanti anyen pou lòt. Pou mwen menm nan ka sa se ou gen dwa wè nan moman moun nan t ap koutize lòt la se te yon kout foud, li te jis tonbe sou cham moun nan oubyen sou bote fizik moun nan, men lè ke l kòmanse ap viv avèk moun nan, sa ke l te panse an, se pa sa. Paske ou kapab wè yon, sitou yo di gason atire avèk zye l. Ou gason kapab wè fi an, li wè fizik fi an, epi li panse ke moun sa gen kalite ke l t ap chèche ladan l lan. Epi lè ke moun sa fin ap viv avèk moun nan, epi nan echanj pawòl yo, lè youn ap fè echanj, li wè sa ke li te panse de moun nan. Se pa sa. Tout sa kapab kraze yon relasyon sou yon mwa, 2 mwa. Ou di mwens ke kalite moun sa yo ka pa idantik. Oubyen karaktè moun sa yo kapab de bagay diferan. Moun sa yo kapab pa gen menm vizyon. Ann pran egzanp, ou menm avèk moun nan, epi sou yon mwa, w ap pataje, ou ka wè, ou di moun nan e nan sid ou prale, moun nan e nan nò ou prale, se ke moun nan pa gen, egzakteman, moun nan pa gen menm objektif avè w. Tout tan, depi ke yon relasyon kòmanse konsa, nou pa kwè ke relasyon sa ap a pral kote l vle rive an, paske nou tande yo toujou ap di sa, menm sou paj lan, ke m te gen yon moun ke m gen yon mwa, 2 mwa avè l, oubyen 6 mwa, epi m vin pa resanti anyen pou moun nan. Se nòmal sa, ou kapab pa resanti moun nan. Paske se sou ki baz ke w te chwazi moun sa? Kisa ke w te met devan nan Lè w t ap fè chwa a. Egzakteman, lè w t ap fè chwa a. Èske se jis yon zanmi ki te refere w moun nan, paske nou konnen sa fèt anpil. Èske se jis ou wè moun nan sou Facebook oubyen sou YouTube, sou IG, ou jis atire pa fizik moun nan? Oubyen èske se yon moun ke w aprann konnen? Nou panse ke erè sa toujou genyen nan chwa patenè yo. E moun yo pa vrèman aprann konnen moun yo vrèman. Yo pa aprann konnen e ki jan de moun ke y ap chèche. Donk, li t ap mye tou lè moun nan, menm si moun nan santi l renmen l, donk pou l pran di tan omwen pou l kesyone tèt li, èske sa m santi an se lanmou l ye vrèman? Egzakteman. Paske ou ka wè yon moun, ou panse ke se lanmou, poutan se yon dezi. Yon kout foud. Egzakteman, se yon dezi ke ou jis gen pou moun nan, men pa gen yon santiman vrèman. Men lè ke w gen yon santiman, sa ke ou resanti an, moun nan ap resanti l pou ou tou. Lè ke w gen yon santiman ki enòm, jan ke w anvi viv lan, w ap toujou jwenn yon moun ki konprann ou egzakteman. Menm si ke moun nan pa ta sou menm pwen ansanm avè w, si w pa gen, zye nou pa fikse menm kote, men moun nan ap toujou fè yon jan pou l rapwoche de sa ke w anvi di an. Si ke w di moun nan w ale nan sid, moun nan gen dwa pa vle, egzakteman, moun nan gen dwa pa vle sid lan, men akoz li renmen w, li gen yon santiman pou ou, moun nan ap di ok, ok, fwa sa a nou pral nan sid ansanm, epi lòt fwa nou pral nan nò ansanm. N ap toujou jwenn yon antant nan mitan nou. Depi ke chwa, se konsa ke l baze, nou pran du tan pou ke nou chwazi patenè nou yo, nou priye tou, nou priye tou, nou konnen sa vrèman enpòtan. Epi nou gade karakteristik moun ke nou vle antre nan vi nou an, paske gen anpil moun ki, moun nan selibatè, men pou le moman li pa konnen kiyès li vle nan vi l. Moun nan sèlman di ok, m bezwen mennaj. Men li pa janm di ok, m bezwen yon moun tèl jan, tèl jan, tèl jan. Fòk omwen gon kritè nan chwa ke w pral fè a. Vwala, fò l gon kritè nan chwa ke l pral fè a. Si depi a la baz nan chwa, ou konnen ke ou te di ke m bezwen yon moun, jan ke nou te di nan lòt emisyon pase yo, ou bezwen yon moun ki nwa, yon moun ki mens, yon moun ki tèl jan, ou gentan konnen ke kritè sa se yon moun ke ou bezwen. Se ke tout moun ke ou pral eseye chwazi yo, se yon moun konsa. Men si ke ou di ok, m pa renmen nèg ki wouj, epi se yon nèg ki wouj ki jis dezi jis fè w renmen ansanm avè l, aprè 1 an, egzakteman aprè 1 an, 2 an, ou gen dwa pa renmen l. Paske kritè ke te bezwen an, ou pa jwenn li. Nou panse ke chwa ke nou ta sipoze fè yo, gen anpil kritè, gen anpil bagay ke nou ta sipoze manyen, jis pou evite nan kèlke mwa, kèlke semèn, pou ke nou pa di ke moun sa nou pa renmen. Bon, ti parantèz ke m ap eseye ouvri sou menm lanse ke ou te ye a, se ke de moun yo, oparavan, lanmou an te resipwòk, epi alafen, youn vin pa resanti anyen pou lòt ankò, oubyen youn toujou santi menm sa l te santi a, men lòt lan, lanmou pa l lan vin fane. Donk, danje ki genyen nan sa, ok, nou pa gen okenn pwoblèm avèk tout sa ke ou di yo, men tou, ka sa yo konn prezante anndan maryaj. Donk, ou imajine w, ou renmen ansanm avèk moun nan, moun nan, moun yo konn fè pafwa 4, ou ka wè yo fè 2 zan ap koutize, 4 an renmen, epi ou ap sezi tande lè yo vin gen timoun sou 5 an maryaj, epi w tande lanmou an fane. Donk, lè w kontabilize tout ane sa yo, ou pral di ok, la moun nan te deja pran du tan, li te konn moun nan ke ki te nan vi l lan, donk karaktè yo, karaktè de moun yo omwen ou santi ke l te ka mache, donk yo te nan menm direksyon, donk kounye a la, kòman fè aprè tout tan dane sa yo, epi se kounye a lanmou an vin fane? De moun ki ansanm ki fè anpil tan, swa fiyanse oubyen marye, men aprè 8 an oubyen yon nonm de tan de maryaj, ou tande swa fi a di w li pa resanti anyen pou mesye a ankò, oubyen gason an di w ke oubyen l pa ka wè l devan l ankò. Vwala, l pa ka wè l. Men sa anpil moun pa konprann nan yon relasyon santimantal, lanmou an se yon bagay ke w dwe ap goumen avè l de jou an jou. Chak jou ou dwe ap goumen avèk sa k rele lanmou an. E tankou se yon kanpay elektoral li ye, menm si ke moun nan k fin sot nan eleksyon an genyen, men fò l toujou kontinye kenbe moun nan pou ke l toujou ganye konfyans pèp la. Se menm jan avèk lanmou an. Se menm jan avèk yon pye bwa ke ou plante, ou dwe toujou awoze l, awoze l. Menm lè l fin grandi, l ap ba w fwi, men ou dwe toujou awoze l. Egzakteman. Men gen anpil moun ki konfonn sa, depi ke yo fin genyen moun nan, yo neglije l. Se sa yo te bezwen genyen an, yo jis neglije l, epi yo vasiye. Fòk ou toujou konn kòman pou chame moun nan. Paske yon moun ou ka toujou renmen avè l, chak jou ou fè tankou se yon lòt jou li ye pou moun nan. gen jan ke w viv avèk moun nan nan kay lan, ou fè kè moun nan kontan. Nan relasyon an, ou ka wè ke ou poko marye avèk moun nan, ou gen 5 an, 6 an, swa ou fiyanse avèk moun nan, men ou toujou mete nouvote nan relasyon an. Ou toujou fè moun nan anvi viv bò kote w. Egzakteman. Vwala. Lè ke moun nan pa panse, ou toujou fè l yon sipriz, ou toujou vin ak yon nouvo sijè pou pale ansanm avè l, ou toujou sòti ansanm avè l, ou pa kite moun nan fème. Msye m te nou te kontèks de sa, menm anvi ou te bay moun nan nan moman ke w t ap koze avèk moun nan, toujou, toujou kenbe menm chalè sa, paske gen moun nan moman yo t ap koze avèk moun nan, yo pa t ka kite moun nan pandan yon fwa menm. Chak minit, kisa w ap fè la, kisa w ap fè la, èske w manje, èske w soti, èske w etidye, kòman travay lan ye. Men depi ke moun nan fin gen kè moun nan, e tankou tout fado mond lan tonbe sou do l, li gentan pa gen tan. Depi ke se konsa ke nou antre swa nan maryaj oubyen n ap jere tan de relasyon nou an, n ap toujou wè ke moun sa pa pa bon, sitou si w gen yon moun bò kote w, ou wè moun ki nan vi l lan ap fè kè l kontan, ou menm ou wè ke w pa jwenn kè kontan vrèman, ou vin santi ke w vrèman dekouraje nan relasyon an. Men si gen nouvote, ou mete ti piman nan relasyon an, ou vin avèk anpil bagay k ap fè kè moun nan kontan, egzakteman. Jodi an, nou gen dwa di cheri, oke, nou p ap ret nan kay la, ann al nan yon plas, ann al nan yon ba, ann nou sòti, ann al nan yon piknik. Ou wè sa m di an? Ou toujou kreye dè nouvote anndan relasyon an, pou ke menm si moun nan ta anvi eseye yon lòt nouvo avèk yon lòt moun, men l ap toujou santi ke li toujou alèz andedan relasyon an. Donk, pou m ka pran yon ti egzanp ki trè fasil, ou ka wè, e lè de moun yo te renmen, kòm yo chak te kay paran yo, donk, pou yo swa te antre nan relasyon seksyèl, donk yo te oblije ale nan yon espas ki plizoumwen ki apwopriye. Pa kont, plis ke yo vin marye, kòmsi yo tou de di w yo granmoun kay yo kounye a, sa vle di yo sèlman pran plezi yo rete nan kay lan sèlman. Pandansetan li pa konsa, toutotan ou sòti, donk ou ale nan yon lòt ti espas ki apwopriye, ki yon ti espas kòmsi ke kote ke nou pa t konn abitye. Donk la bagay lan gen yon lòt anplè. E menm m ka pran lòt ti egzanp ankò. Ok, nou chak t ap viv lakay nou, lè w leve, ou te konn ekri moun nan, salye l, mande l kòman nwit li te ye, tou sa. Sa pa anpeche ke, menm si moun nan dèyè do w, ou leve, ou salye l, ou di l bonjou, ou bo l, ou mande l si l te byen dòmi, èske l pa t fè rèv. Donk, tout sa yo, se paske le pli souvan depi moun yo marye. Moun yo konnen tout bagay fini. Vwala. Mwen pou mwen li m pa gen pou anyen ankò. Plis ke lè mesye an pral travay kounye a, se devan madanm nan l sòti. Donk, lè l rive nan travay la, madanm nan pa oblije okouran. Poutan, l pa ta sipoze konsa. Menm jan lè lè w pa t ko nan kay ansanm avèk li, lè l lè l ap sòti, fòk ou konnen, lè l rive, fòk ou konnen. Donk se de menm, ti abitid sa yo, menm si kòmsi yo pa fèt de manyè ke yo te konn fèt oparavan, men nou ka toujou bat nou kenbe yo, nou fè yo de lòt fason, tou sa. Donk tout sa yo nou panse ke y ap ede relasyon yo, yo kenbe. Donk non sèlman lanmou an ap la dè le debi, e lanmou an ap toujou, ap toujou la nan mitan moun yo jiskaske yo separe. Egzakteman. Lanmou, m ap toujou di sa, se anpil ti bagay ke w pa bay enpòtans, se yo menm ki pi enpòtan andedan relasyon santimantal ou. Ann pran egzanp, w ap antre, ou ka di ok, sirèt sa, li pa enpòtan. Ou ka wè ke si w te pote l pou moun nan, li t ap vrèman fè kè moun nan kontan. Se anpil ti sipriz ke w pa bay, ke w wè ki pa enpòtan nan relasyon an, se yo menm ki pi enpòtan, m toujou di sa. Tout sa ke w wè ke w pa bay enpòtans, rekòmanse fè yo anndan relasyon an, anndan fwaye a. Tout ti bagay ou te konn pran a la lejè, rekòmanse anndan fwaye a. E w ap wè ke moun ki te nan vi w lan te twouve ke relasyon pa t byen mache an, ou tou moun sa te wè ke w twòp devan l oubyen moun sa wè ke nou te abitye twòp, nou p ap ka ret ansanm. W ap wè konsa w ap rete, w ap wè tout bagay retounen rekonekte antre nou menm e vin gen yon fòs antre nou menm ki pou vin fè relasyon an ale sou yon bon pant. E menm si tou, alò m ap tou konseye moun yo, donk menm si te gen kèk ti bagay, donk ou vin remake gen lachte, ou pa jwenn yo ankò, pa bezwen kite sa anpire. Donk tou pale ansanm avèk moun nan, di cheri m sonje lontan nou te konn konsa, nou te konn konsa, donk sa w panse si n retounen konsa ankò, donk pa kite ke ok moun nan pa fè l ou jis pase sou sa. Li pa fè l ou pase sou sa, epi kounye a la sa w vin wè lòt zanmi w k ap fè l, ou vin wè lòt moun k ap fè l, Epi sa w tande a, tout abitid yo fin ale, epi tout moun, chak moun rete nan yo menm, epi yo la, kòmsi w wè moun yo la, kòm fòk yo te la, yo la. Men kòmsi pa gen, pa gen cham ankò. Tout cham lanmou an, tout kòmsi kè kontan, tout sa yo, kòmsi tout sa yo gentan ale. Sitou si yo vin gen timoun, yo tou preokipe yo de pitit yo, epi sa w tande a, epi relasyon an li menm l ap desann, l ap desann, l ap desann jiskaske Ou t ap di yon bagay, wi? Pandan ke w di relasyon ap desann nan, sa ke, sa sitou nou tou wè l bò kot medam yo. Lè ke yo jwenn relasyon ap desann konsa, olye ke pou yo chita pale avèk moun ki nan anviwon an, men yo pito al chèche yon epòl. Paske nou wè sa souvan nan pòs ad li sa yo, moun nan di w ke li gentan ane avèk fiyanse l oubyen madanm, avèk mari l, men li jwenn yon moun k ap koze avè l, tout sa mari l pa bay, moun nan vin ba li l. Men fòk, egzakteman, men fòk ou konnen se menm sa yo ke mari w te kòmanse ba ou. Olye ke pou al chèche l nan men yon lòt moun, menm jan sa w sot di an, pito ke ou pale avèk moun nan, ou retounen w andedan relasyon an. Paske si ke w ap raple w byen, menm sa w di moun ap ba ou, moun ap ba w tan l, moun ap chame w, lè moun nan, lè mari w oubyen fiyanse w t ap koutize w lan, se menm sa l t ap ba ou. Sa ka rive moun nan fin wè li genyen w, moun nan pa enterese avèk sa ankò. Men sa ke n ap ankouraje w, se pa chèche yon epòl. Oubyen se pa chèche yon moun pou al di, ok, m jwenn yon moun k ap fè kè m kontan, mari m pa fè sesi m ankò, fiyanse m pa fè sela mwen. Men se chita, jwenn yon antant pou ke nou di, ok cheri ou te konn fè tèl bagay men w pa fè l, an nou retounen avè yo. Tout sa ke yon lòt moun ap ofri w, se menm jan ankò aprè 1 an, 2 zan, moun nan fin gen yon, l ap menm jan ankò si ke nou pa met dyalòg andan relasyon nou. Donk ou menm ou pale pou mesye w yo, pou medam yo pa fè yo, e sa si mesye an kòmsi pa fè l pou dam nan rale zòrèy li tou sa. Donk mwen menm tou m ka pale pou medam yo. Donk ann pran le ka, paske genyen mesye, une fwa ke yo fin marye, donk ti vi plis ke l te fèk marye. Donk, lè l al travay, depi l fin travay, ou wè l ap prese pou l rantre lakay li, pou l wè madanm ni tou sa, pandan aprè yon nonb de tan, m pa konnen si se tèlman kòmsi swa li vin santi ke l twò abitye ansanm avèk fi an, ou ka wè moun nan sòti, l al travay, travay fini, l pa menm enterese rantre lakay li menm, li plis pran plezi nan ret chita bwè avèk zanmi, epi fi an li menm li rete nan kay la, ou konprann? Donk tout sa yo se de ti bagay pou moun yo evite nan relasyon yo, paske tank moun nan, ou gentan fè jounen travay, donk menm dan laprè midi moun nan pa jwenn ou pou l pase yon ti tan ansanm avèk ou pou n diskite sou de choz k ap enpòtan pou relasyon an. Donk kounye a la, si ou still rete deyò, ou plis kounye a ou vin non sèlman ou pase tout è de tan travay ou nan lari, donk ti tan pou ta ba li an ou pran ladan l ankò, ou bay l, ou kite kòmsi nan lari an. Epi kounye a lè w vin rantre ou tou rantre, pafwa dòmi, vwala ou fatige tou sa, donk relasyon vin pa gen tan ditou, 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 ditou. Donk sa yo fòk moun yo evite yo. E menm bò kote medam yo tou, lè mari w kòmsi fè jan de aksyon sa yo, se pale pou pale ansanm avèk li. Pa rete nan telefòn avèk lòt moun pou w ap ouvri pòt, ouvri baryè oubyen chèche epòl, jan w t ap di talè a pou lòt moun. Donk sa yo, yo trè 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 danjere. Si relasyon an, si lanmou an te la, donk lanmou an pa la ankò oubyen lanmou an vin diminye, se chèche sa k fè lanmou an vin diminye toutotan w ka aranje l pou aranje l. Donk se pa sèlman lave men w epi ou sèlman di kòmsi ou kite sa oubyen ou te la, ou pa la ankò. Donk lè sa a li pa bon. Men tou, nou pa ekate posibilite a, moun nan o debi relasyon an li te fè tou e tou, sa vin chanje malgre patenè la pale ansanm avèk li, li still fokis sou sa ke l ap fè a. Donk la nou pa ka konseye moun nan rete nan relasyon jan n t ap jan sijè an ya a sans inik. Sa ka toujou rive moun nan gen 10, 15 an maryaj men yn fwa ke li vin santi ke lanmou an fane, tout sa l fè pou lanmou an retounen, lanmou an pa retounen. Donk tout sa patenè lan wè se lage pye l, donk ou pa ka mare pye l, se lage l. Se vre nou te marye men yn fwa ke ou pa jwenn bonè nan relasyon an ankò, jan sa te ye o kòmansman, ou pa jwenn li, donk ou pa ka fòse. Paske a sans inik w ap soufri plis, sa w ofri an ou pa jwenn li an retou, donk la nou p ap janm konseye yon moun ke se swa l te gen nonb de tan maryaj, nonb de tan renmen pou l rete nan yon relasyon konsa. Pou n ale nan dezyèm sans sijè an, se kote ke de moun yo o kòmansman pa t gen lanmou oubyen m ka di youn se youn ki te gen lanmou an, lanmou an te a sans inik, se youn ki te genyen l epi lòt lan pa t genyen l epi alafen oubyen o fil di tan ou wè kòmsi tou de moun yo fini youn pa renmen lòt. Donk ka sa yo le pli souvan li repete bon lè de kote m kapab di l konsa paske souvan fwa ou ka wè se fi an ki santi ke li renmen gason an li apwoche l li di l sa kòm ou konnen sitou nan koutim nou donk mesye yo pa renmen refize vwala donk yo ka toujou ale pou yo abize epi pa la fen yo vin santi ke gen kèk kalite ke yo t ap chèche kay yon fi yo vin jwenn li epi sa ka rive m kapab di swa pa abitid lan non oubyen kout foud lan li kapab tou. transfòme an lanmou. Donk ou ka wè, vin gen posibilite pou de moun sa yo kontinye viv ale nèt. Paske ou konn wè anpil nan relasyon yo, konn tande moun yo ap pale, m pa t renmen entèl non. Wi, swa e plezi ou t ap pran. Se plezi wi m t ap pran ansanm avèk entèl. O m pa t janm te renmen l, men se jan m vin wè l ye, tou sa, epi m vin wè ke m ka fè yon bagay serye ansanm avèk li, donk m rete. Pafwa tou, Gason an konn tou konnen l pa renmen fi an donk se yon bagay li pral chèche. Men ou konnen si l di demwazèl lan sa, donk otomatikman swa l se yon frekan oubyen jan yo konn di l lan paske sosyete nou an pa. Moun nan pito mete manti a devan. Vwala, sosyete nou an pa adapte nou avèk sans sa. Donk li oblije mete lanmou an devan jis pou l kapab jwenn sa l genyen epi alafen, anpil nan mesye yo ka tande yo di se trip yo t al trip. Epi yo wè yo tou kole. Donk, ka sa yo, yo posib. Sa vle di, men sa kòmsi m vle atire atansyon moun yo. Donk, se vre, ou ka pa renmen moun nan, dès le début. Men kòmsi jan w wè moun nan renmen w, ou ka fini pa aprann renmen moun nan. Men si w wè tout sa w fè pou renmen l, sa pa mache, olye pou kite moun nan ap soufri, vo mye w mete l alèz. Exactement. Olye pou kite l, pou w ap fè sanblan, epi ou menm tou ou vin pa alèz nan ou menm. Paske ou vin ap fè tèt ou fè yon travay ke ou pa aksepte vre. Kòmsi w ap fòse fè yon bagay ki swa ki pa nan avantaj ou, m kapab di l, oubyen kòmsi ki pa a la pòte de ou vrèman. Paske se fòse, e tout sa k fòse, tout sa k fèt pa pitye, lanmou pa mache avèk pitye. Exactement. Sa ka rive moun nan renmen w, wi. Donk ou pa vle kòmsi pase lanmou l anba pye, ou aprann, ou aprann, ou bat kòmsi pou wè si w ta aprann renmen l. Men si aprè tou, ou wè sa pa mache, vo mye ou mete moun nan alèz. Wi, egzakteman, ou met moun nan alèz. Vwala, epi ou menm. Men pandan w di sa tou, fi yo konn mal santi yo jennen lè ke yo rive sou yon gason, yo di gason an ke yo renmen l epi pou gason an mete l alèz, pou gason an di non ke. Bon, sa ka toujou. Fò ke medam yo eseye adapte yo tou, lè yo kapab toujou di moun nan wi ke yo renmen l, epi gason an kapab di non, menm jan fi bay gason refi, gason kapab di moun nan ke l pa renmen l, paske ofireyamezi ke fi a ap atann ke gason ap tou di l wi, kit gason renmen l ou pa, gason ap tou vin pwofite, vin pran plezi epi l ale. Fò ke nou toujou konnen ke wi ou ka renmen yon moun. Moun nan renmen w an retou. Egzakteman. Konsa tou ou ka renmen l epi li pa renmen w an retou. Egzakteman. Donk lè konsa tou li vin, m wè l pi bèl. Paske moun nan k ap fè tèt li parèt k ap fè sanblan, donk li vin alèz nan po l, e lòt moun nan tou menm si li blese, men li blese pou yon ti tan. Pou yon ti tan. Men li p ap blese pou tout lavi l. Ke l t ap fòse yon relasyon, paske lè w avèk yon moun, ou vize pou fè tout rès vi w avè l. Donk èske, wi, ou ka fè yon 6 mwa w ap goumen pou l renmen w, men èske w pral ka fè 10 zan pou w ap goumen pou yon moun renmen w? Èske moun nan tou pral ka fè tout 10 zan sa a fè sanblan? Donk olye kòmsi nou rete nan lanmou an pou la sens unique, jan n te di l lan, vo mye Nou alèz, nou pa oblije ènmi pou sa tou. Nou mete kat sur tab, donk sèt ou renmen m, men mwen menm m pa resanti anyen pou ou, pou rezon sa, sa pap ka mache. Pafwa tou, moun nou konn panse ke se akoz de lanmou ki koz moun yo pa ka mache, men pafwa tou, pwoblèm ekonomik la konn antre anndan relasyon an tou. Gen moun, menm jan gen fanm ki di depi ke yo razè, yo razè, yo pa nan lanmou. Egzakteman, yo pa nan lanmou, oubyen ke moun nan di gen tout sentom, se razè l razè. Pafwa tou fò ke nou konnen kòman pou nou chita, pou nou pale avèk patenè nou an. Sa ka rive ke pa gen kòb nan relasyon an, men sa pa vle di pou bouch nou long. Sa ka rive pa gen kòb nan relasyon, sa pa vle di ke pou ènmi moun nan oubyen gason ap pale avè w ap bay gwo bouch, fi ap pale avè w ap bay gwo bouch. Men pa gen kòb lan tou fò l pa toutan. Non, egzakteman. Non, fwaye a, ekout, relasyon an kapab ap pase yon etap, paske pafwa tou nan relasyon an, pwoblèm kòb konn koz relasyon an diminye tou, paske gen medam ki konn di depi ke yo pa gen lajan, yo, yo pa sou lanmou. Egzakteman, yo pa sou lanmou oubyen yo chimè. Fòk se lajan pou genyen pou ke yo kontan. Pafwa yo, moun nan konn di sa, a, M pa santi lanmou non, moun nan konn di sa raz ou razè. Ou wè sa m vle di la, pafwa fòk nou pa kite sa yo priyorite nan relasyon an. Paske depi ke nou renmen, nou konnen ke nou gen pwojè, menm si nou ta marye, nou konnen ke se pou bon oubyen pou move tan. Vwala, pou move tan. Pa kite ke moman k pa tèlman bèl yo, Donk nan tout relasyon gen wo, gen ba. Gen ba. Pa kite moman ki pa bèl yo, jis plis priyorize sou moman ki nwa yo. Fòk ke medam yo nou trè alèz lè moun nan sòti nou konprann moun nan, nou pral pale avèk zanmi nou pou nal di zanmi nou ke men sak pa gen nan fwaye a, men sak pa gen nan fwaye a, men sak pa gen nan fwaye a. Fòk ke bagay mwayen ekonomik lan fòk ke nou jere byen andedan relasyon an tou. Donk gen dlo, ansanm, yo bwè l nan lanmou. Yo jwenn ji natirèl la tou, donk ansanm, yo bwè l nan, yo konsome l nan lanmou. Jan ke n te di o debi emisyon an, se ke depi ke li a sans inik, li tou difisil pou ke pou l mache. Nou sot fè anpil paralèl pou ou menm, nou sot detaye anpil kisa k ka koz lanmou an pa mache. Ou menm tou, ou kapab toujou nan yon kòmantè, ou kapab toujou di kisa w panse ki koz lanmou an gen dwa pa mache toujou. E èske ou menm ou dakò si lanmou a sans inik, sa pa anyen pou ou menm nan relasyon pa w lan? Èske si w renmen mesye an, mesye an pa renmen w, èske sa pa anyen? Oubyen se mesye a k renmen w, ou pa renmen l, èske sa pa anyen? Tout sa w kab kite yo nan yon kòmantè. E pou nou menm, nou ban nou, nou bay avi pa nou sou li, a 80 pousan, depi ke lanmou an pa resipwòk, li twò difisil pou ke li pa mache. Donk, èske moun nan, si se li k jwenn lanmou an, li pa bay lanmou an, èske l ap santi li alèz pou l konsome l? Oubyen èske si se li menm ki bay li tou, ki pa jwenn li an retou, èske l ap santi ke li alèz pou l konsome l? Donk, n ap tann kòmantè, n ap tann avi pa w nan kòmantè yo, ke se swa sou Facebook, YouTube. Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube lan. Pa bliye kontinye fè zanmi nou, fanmi nou abòne ansanm avèk chanèl YouTube Adlissa pou nou ka jwenn pi bèl emisyon toujou sou chanèl lan. E si w pa t ko gade videyo avan yo, ou ka toujou fè yon pase sou chanèl lan pou gade videyo avan yo. Toujou kite kòmantè paske se sa yo k ap ankouraje nou nan sa ke n ap fè a. Pa bliye emisyon patwone pa NSLJ Production et LFC Production et Adlissa Fashion Shop. Kontinye abòne avèk chanèl YouTube nou an, paj IG nou e like paj Facebook lan pou kapab swiv tout bèl emisyon nou gen pou nou pote pou nou ankò. Mèsi paske nou te pran ti tan nou pou nou te gade tout emisyon an. Mèsi babay, a la pwochèn.